Sonje jan m te di nou an guys. Alò m te deside pou mwen vin fè yon ti tan viv Dubai. Ou konprann? Eksperyans yo pa janm twòp. E nan videyo sa, mwen pap gen tan pou m di nou kòman mwen te fè tout pwosesis yo, kòman sa te arive posib. Bon, an rezime, m ap di nou se pa t lajan, mwen pa depanse yon goud. E pou m kapab asire w ke ou menm ki gen volonte a, li pa enposib. Li pa enposib. Ok? Jis follow paj la. Follow nou sou YouTube, sou Facebook, ki se sou Facebook ki se Aviation Ma Passion, oubyen Jovens Crew, menm jan nou wè sou TikTok lan. Sou YouTube se Aviation Ma Passion. Ok, n ap mete link yo pou kapab wè, pou follow nou. Konsa, kèlkeswa update nou genyen sou pwosesis yo, pou pa rate youn. Mwen pral montre w. Sa se premye faz la nan videyo sa. Aprè tout bagay te fin regle, malerezman mwen pèdi tout videyo ke mwen te anrejistre pou m te montre nou kòman vwayaj lan te dewoule, but m ka asire w ke yon vwayaj nan Emirates se te waw. Se te yon eksperyans eksepsyonèl man. Se te toujou rèv mwen pou mwen te monte yon 380 e te eksperimante sèvis lan ke tout moun te toujou ap pale de li. Pa gen anyen a repwoche man. Prèske 14 è 40 minit de vòl, se tankou anndan salon lakay ou te chita. Ok. Alòske, mwen pral montre nou etap yo. Deja, konpayi a te resevwa nou nan jan w ap gade la, nan tip d'aparteman sa. Se konsa li ye, wè. Alò, chak pòt yo se yon apatman. M ap rantre nan apatman pa nou an. Li, apatman yo prepare konsa, nou wè, se yon kwizin ki deja tou konplè, tout bagay tou nèf ladan. Machin a lave, tout bagay tou nèf. Tout bagay tou nèf. So, bon. Tout bagay tou konplè. Ok, so, kit de bienvenue, yo kite tout sa w konnen w bezwen pou netwayaj. Konprann? Tout sa w konnen w bezwen pou netwayaj. Konsa. Sonje m di nou ke nan pwosesis sa yo, se pa lajan w ki depanse. Ou pa bezwen gen lajan, ou jis bezwen gen konesans y ap chèche an. Epi volonte w. Epi savwa. De savwa ki enpòtan ke nou pral pataje avè w. Sa se salon an. Tout bagay tou nèf. Tout bagay tou nèf. Etan done ke apatman sa, li pa yon apatman endividyèl, li pataje avèk plizyè kòlèg. Ok. So, gon seri de bagay w ap oblije pataje. Lè n di pataje, alò, yo endividyèl, men, nan yon sans, yo pataje tankou sa, se amwa ke yo genyen pou mete bagay enpòtan ke ou pote. Sa se bagay kòlèg, m pa vle montre. Tankou sou malèt ou, lòbèy, si se lòt bò, si w gen yon bagay ki chè, ou kapab mete l sou kle ladan. Ou wè tout bagay, fè a repase, fè a repase ki a vapè, opsyon a vapè oubyen a chalè. Ok, la, nou pral pran yon vi. M pap ka montre nou douch lan paske kòlèg lan ap benyen. Sa se kote pou aranje w. Epi, dikou, sa se chanm ki pataje ant kòlèg. Se pati ke ki plis, ke mwen plis pa apresye ladan l. E lè w sot lakay ou, ou abitye viv nan, gen yon vi pèsonèl, ou pataje. Bon, tout fason, nou abitye deja, ou konprann? Men, se vrèman konfòtab, wè. Chak li yo, yo tou vini avèk yon seri de kit, m pral montre nou talè. Kijan kit de bienvenue yo ye. Epi la, sa ki enteresan, li gen yon lè w kouche, Pa egzanp, li gen limyè endividyèl, si w pa vle deranje kòlèg lan, pase limyè. Gen sa, ki se yon limyè sonb. Epi sa, se yon lòt limyè ki pi pwisant. Epi, li gen abajou. Si w ap fè ti dezòd ou. Wè. Si w ap fè dezòd ou. Mesye dam dezòd yo. Pou kenbe afè w an tout diskresyon. Alright. Epi ladann tou gen de klozèt. Klozèt enòm ke pataje antre kòlèg. Yon ti plant nou, tout bagay. Epi, vwayan ke sa nou pral montre nou, se vi apatman. W ap gade tout vil Dubai lan. Wè la, se ri an w ap gade la. E sa w ap gade lòt bò a, se Burj Khalifa. E building ke ou tande, ki se anblèm Dubai lan. Se li menm w ap gade la pandan w nan apatman, ou gen vi tout sa. Jodi a m pa konprann kòmsi m wè li fè, byen ke Dubai ou konnen li pa janm pa cho, men li fè yon, gen yon nwaj ki nan syèl lan la, ki kouvri tout tèt building yo. M pa konnen si se konsa l toujou ye. Konnen nou fèk vini. Men se konsa. So, ou wè. Tou pre an, ou gen tout sant komèsyal tou pre ou. Daprè sa ke m te imajine, m panse l te lwen vil lan, kòmsi jan moun yo konn ap di, ou pa abite. Pou mwen menm, se ideyal. Se ideyal kote ke yo met, yo fè apatman pou crew yo, pou crew yo, pou anplwaye yo. Jan m te di nou an, sa se kit de bienvenue, ki gen esansyèl bazik pou itilize, boutèy pèsonèl ou pou bwè dlo, e li gen bwòs a dan, ki sa ankò, li gen deyodoran, deyodoran sa tèlman santi bon. Li gen krèm, losyon. Li gen ki shampoo, Palmolive. Mwen gen lòt kalite shampoo osi tou. Li gen peny, nou pa peny gwo cheve. Li gen ata tay ong, yon ti dantifris, epi yon ti savon. Se yon kit byenveni. An ka ke ou te bliye pote bagay sa yo. Epi li gen preparasyon li an, ki se li gen yon sèvyèt de ben de kalite. Blan, li gen de fouwo pou kabann nan, chanm lan. Epi li gen yon gwo lèn. Gwo lèn byen soup. Al mande kiyès ki pral benyen, ki kouvri avèk bagay cho sa nan Dubai. Yeah. Jan w wè l lan. Tout bagay byen prepare. De tout fason, se a felisite. Se pa de bagay ke m t atann ditou. Pa gen de kwa repwoche. Epi jan nou wè l lan, guys, Habibi, welcome to Dubai. Mwen espere yon jou, m a vin chèche w èpòt la tou. Ah. Men djaz la wi, pitit gason. Moun yo eksepsyonèl.